Ou la sou Ti Senbo Podcast, non pa mwen se Steve Isidore, e videyo sa a se yon videyo m te vle fè depi ane pase. Men, ou konnen nan kominote an, depi w nan yon bagay, yo panse se vann w ap vann yo. So, mwen te fè 1 an m ap bay enfòmasyon gratis, and jodi an, m resi ka pale de cash value nan asirans de vi. And nan premye bagay te anniye m anpil lè m te fèk kòmanse nan asirans, se ke tout reklam, tout moun k ap vann asirans, yo te vann cash value, tankou w met 1 dola ladann jodi an, ou ka rale 100 dola demen. And se pa konsa l travay menm. So sa m ap fè jodi an, se ke m ap itilize polisi pa mwen pou m ka montre w kijan bagay cash value sa mache, pou w ka vrèman konprann kijan cash value mache. And avan m kòmanse, mwen vle kite tout moun konnen, se ke pa gen yon asirans ki pi bon. Tout moun gen yon sitiyasyon diferan nan lavi yo, tout moun gen yon objektif diferan nan lavi yo, so se pou w chwazi pwodui ki ap bon pou objektif pa w nan sitiyasyon pa w. Sa k pase, se ke nou renmen bagay ke nou pa konprann pou moun ka fè l pi fasil pou nou, men m ap di w, w ap fè tout lavi w ap travay pou kòb, m ta ankouraje w gade ti videyo Ti Timo Podcast ane pase yo pou w ka aprann envestisman, pou w ka aprann kijan pou w travay sou kredi w, yon bon enfòmasyon ki deal avèk finans, pou ou menm ou ka fè kòb ou travay pou ou. Ann kòmanse. Si ke w ap gade ekran an avèk mwen la a, ou ka wè sa se polisi m li ye, m ap fè l an ti kras pi gwo. So la a se non mwen, ou wè m rete Fort Myers, m pa janm kache sa, men m kache adrès mwen avèk nimewo polisi an, m pa konn si yon moun ka fè anyen avèk enfòmasyon sa, men kòm nou nan yon tan ki dwòl, mwen wè pou m pran prekosyon an. Lè w ap gade kantite oubyen montan benefis ke m ap kite si m ta mouri, se 156 250 dola. Gen plizyè tip de asirans de vi, men sa a li menm sa k rele Index Universal Life. Genyen sa k rele ankò Universal Life and genyen Term Asirans. And jan m di w, pa gen youn ki pi bon ke lòt, se depandan sou sa ou ta renmen akonpli nan lavi w. Pou egzanp, polisi sa m genyen l paske m konnen m ap genyen l pou tout rès lavi m, men lè m te fè dezyèm pitit mwen an, m te wè ke m te bezwen plis asirans. So nan epòk sa, m te vin achte on term ke m genyen kounya a, ke mwen peye sou li chak mwa, jisotan m gen 52 oubyen 53 zan, pou si yon bagay ta rive m avan timoun yo granmoun, pou ka gen ase kòb pou moun ka okipe timoun yo. Avan nou kontinye, nou prale sou paj 3, avan nou ale sou paj 2. So, nan paj 3 a, rezon ke m fè l konsa, pou moun ka wè jan asirans lan, jan l mache vrèman. Mwen peye asirans sa a chak mwa, chak 3 mwa, 381 dola chak 3 mwa. Ou ka wè, an mas, m te peye 381, an jen, 381, an septanm, 381, avèk an desanm, 381 dola. Lòt kòb ou wè ladan yo, 200 dola sa, 100 dola sa, 100 dola sa, 100 dola sa, 250 dola, sa se kòb ekstra mwen met nan asirans lan. M ap esplike w poukisa mwen met plis kòb ladan. Men avan nou kontinye, men sa ke yo p ap di w lè w ap achte asirans lan. Lè w ap gade column sa ki di loads and expenses lan, ou ka wè pou ane an, konpayi asirans lan pran 621 dola, and sa se jis frè pa yo, pou kouran, pou building, pou yo peye moun, m pa konn sa yo fè ak kòb lan, men sa se frè pa yo. Sou tèt sa, ou peye pou asirans lan, asirans lan koute apeprè 15 dola pa mwa, ou wè pou ane an, se 182 dola mwen peye pou asirans lan. Chak ane ke mwen vin pi gran, mwen vin pi granmoun, pri sa ap moute, paske l koute plis kòb pou asire yon moun ki pi granmoun ke yon moun ki pi jèn. Men si ke ou fè kalkil, ou ka wè frè asirans mwen an, se apeprè 1500 dola pa ane, and apeprè 800 dola nan sa, deja se pou konpayi asirans lan l ye. So sa vle di m gen mwens ke mwatye kòb lan ki ap travay pou mwen. Se pou rezon sa mwen mete ekstra kòb pou m met kòb travay nan polisi asirans lan. Ou wè mwen di met kòb travay nan polisi asirans lan, m pa ankouraje moun pou moun achte asirans kòm yon envestisman, se jis yon ti benefis ekstra ke li genyen, so sa pa sipoze estrateji w. Kounye a si w ap gade, ann gade la nan seksyon sa ki di Accumulated Target Benefit Summary. Sa sa vle di, se ke si m ta peye asirans lan jan m ta sipoze peye l, an total m ta sipoze fè 10 685 dola an payment, paske m met yon ti ekstra kòb ladan chak ane, mwen vin peye an total 12 185 dola. So sa vle di, sante asirans lan l ap pèfòme byen. Men sa yo ka pa di w ankò lè w ap gade asirans sa yo, se la lè w wè Surrender Benefit Summary. Sa vle di, nan moman sa a, si m ta gen yon pàn, mwen te vle ba yo asirans lan nèt, pou yo remèt mwen kòb mwen, yo pa t ap ban m tout cash value nan asirans lan. Ou ka wè cash value an la, an total, pou 19 mas 2022, se 8449 dola 98 santim. Men, si ke m t ap remèt yo asirans lan, yo t ap pran on frè 2486 dola 25 santim. And frè surrender charge sa a, li rete avèk polisi an pou nenpòt 12 an, 14 an, 16 an, depandan sou ki polisi ou genyen, yo chak gen tan espesifik pa yo. So si m te remèt polisi an jodi an, mwen t ap jwenn on ti kras mwens ke 6000 dola. Kounya, ann gade aktivite polisi an nan ane ki te sot pase an. M te fè l on ti kras pi gwo. Ou ka wè ke si n ap gade nan column ki nan men dwat lan, ki fè bagay yo pi fasil pou ou, se ke an fen, an 20 mas 2021, total cash value polisi an, se te 6349 dola. Pou tout ane an, yo resevwa 2276 dola nan men mwen. Lè fini, kredi, enterè kredi ke yo ban mwen, se 626 dola 82 santim. Sa vle di kòb ki nan polisi an, li vin fè ti bebe pou mwen, bebe l fè yo se 626 dola. Men, si w ap gade, anba li, yo pran 621 dola pou loads and expenses, plis ke sa, yo pran 182 dola pou frè asirans lan menm. So, ou wè kòb ke asirans lan pwodui an, konpayi asirans lan pran plis ke kòb ke asirans lan pwodui an. Men, on sèl jan pou ka touche plis enterè, se ke fò w gen plis kòb k ap travay pou ou. And lè ke montan kòb ou genyen, kòb ou genyen an bay plis enterè ke frè asirans lan, se lè sa w ap wè cash value asirans lan vrèman ap kòmanse grandi. Paske si w kalkile byen, w ap wè ke an setan an, mwen mete 10685 dola nan asirans polisi an, non, koreksyon, an setan an, mwen mete 12185 dola, e nou ka wè, mwen genyen sèlman 8449 dola. Sa vle di, prèske 4000 dola an frè soti nan tout ti kòb mwen peye nan asirans yo. So, se ti bagay sa yo ke yo pa janm esplike nou lè n ap achte asirans de vi yo. Nan moman sa, ou ka poko wè avantaj tip de polisi sa. Men sa k ap rive si nou kontinye avèk sa ane pwochèn, se ke w ap wè ke montan kòb ki vin bati nan polisi an ap fè pitit ki pi gran ke frè polisi an. Se lè sa w ap wè cash value an kòmanse grandi. Nan rezon ke m vrèman renmen polisi sa yo, se ke pandan w ap kontinye peye ladan l, lè w rive laj 65 an, nan polisi an, yo pwomèt ou 100 pou 100 kòb ou te peye pou tout ane yo pou yo remèt ou. So sa vle di asirans de vi an prèske gratis pou ou si ke ou pa mouri paske w ap vivan toujou nan laj 65 an. On lòt benefis tou, se ke polisi sa pandan w ap agrandi kòb anndan l lan, ap rive yon pwen kote benefis mò an ap grandi nan polisi sa tou. So jan m te di nou nan kòmansman videyo an, chak moun gen sitiyasyon pa yo avèk objektif pa yo, se pou rezon sa gen anpil diferan kalite asirans de vi. So, si w renmen videyo sa, oubyen w aprann nan videyo sa, fè m on favè, toujou pataje l avèk on moun, peze ti bouton like lan, e m t ap vrèman apresye l si w al sou YouTube lan ou subscribe sou Titimbo Podcast. Mèsi, a la fwa pwochèn.